M salye tout pèp ayisyen, m salye peyi a. Bawon Laplèn, Brakiyè. M vin fè videyo sa espesyalman pou Minèl. Pandan m ap fè yon pase sou TikTok la, tonbe sou videyo Minèl. Minèl frè m, m tonbe sou videyo w la. E ou site non plizyè jeneral ladann, men kòmsi mwen m vin fè yon ti reponn ou, kòmsi non pa la pou m esplike non kòman kèt bagay ye. Sa se pou Izo, Krisla, Lanmò 100 jou, tout nèg nan Viv Ansanm yo. Mesye, sa fè 2 zan depi n ap mande lapè, nou. Bon m di w yon bagay Minèl, frè m. Sa k ap fèt la ou andeyò peyi a ou pa twò konnen l. Ou pa konn ki leta kòmsi nou gen Ayiti. Ok freo. Ok, lè w mande ou di kòmsi pou nou fè prèv lapè a, fò n rekile moun nou gen Mibalè, fò n rekile moun Tomazo, fò n rekile moun tout kote. Bon m di w grenn bagay. E m nan videyo wi. M pral di w yon bagay frè m. Ou wè kòmsi lè w wè mafya pran yon teritwa l pran yon zòn, se prèt atak la l al prepare pou lè y ap atake l, pou goumen an pa fèt nan fyèf li. E sou la. Èske ou konprann mwen? A vle di, non Mibalè pou yo atake nou Mòn Kabrit e pa Mibalè pou yo soti, nou kanpe Mibalè, n ap prepare pou prèt atak la. Ok frè m? Ok. Lè majorite moun kanpe yo di, e n ap mande lapè nou pa vle sesi nou pa vle sela. Kiyès yo te voye vin chita avè nou pou nou te pran konfyans pou nou te konnen gon prensip ki respekte, gon mo k respekte, si n rale moun sa yo, nèg sa yo p ap antre vin atake nou lakay nou. Mesye, fò n klè a sa n ap di yo tou. Ou wè sa m di w la? Pou bagay lapè sa e dènyè fwa m pale sou li. Nou konprann? Ay gen radòt m pa konn ladann e dènyè fwa m pale sou li. Minèl bon m di w byen. Anndan peyi a la gen anpil nèg ki p ap vle lapè. Yeah. Gen anpil nèg ki p ap vle lapè anndan peyi a pase kounye a la elikoptè nan fè trafik. Cha blende nan fè trafik. Boujwa gen batiman, yo pa bezwen oken wout kòmsi ouvè anndan peyi a la. Chonje m di nou sa toujou. Se pa nèg lapolis ki pwoblèm lan. Mesye nou gon ta de jounalis anndan peyi a ki rete dèyè mikwo. K ap ranse, k ap voye moute. E sou la. Pase mwen menm kòmsi, m te konn yon jou m fèt yon jou pou m mouri. M pa janm ba mouri regle anyen pou mwen. M se nèg m fèt a brenn mwen. Mesye nèg sa yo ki plis pwoblèm lan. Chonje m di nou lapolis pa anyen nan sa k ap fèt la la. Lè nèg la kanpe l moute yon brigad. Tèl kote, li moute brigad la tèl kote, l ap di kanpe dè barikad, kanpe dè sesi, kanpe dè sela. Lè nèg a zam la ate, brigad la pa ka sipòte l lage pye l. Kisa lapolis ka vin fè nan sa? Anyen. Lapolis pa ka vin fè anyen nan sa. Lapolis ap vin a cha blende tire de twa ti kout bal bay. L ale. Li pa ka fè anyen paske nèg a zam la gentan ekipere espas la e nèg la e pye sòl li fè menn. Sa e premye bagay k ap domine, k ap bay pwoblèm. Ok, lè n mande pou nou kòmanse bay gou lapè pou n rale nèg isi, pou n rale nèg la. A ki kondisyon? Kiyès kòmsi nou te voye kote, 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 kote jeneral nan Viv Ansanm yo? Kiyès ki te vin chita avè yo pou te gon, on, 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 kòmsi pou yo te chita pale, pou yo te konn, ok, nou rale tèl kote, nou rale tèl kote, yo p ap vin atake nou, yo p ap vin dis, yo p ap vin dat. Kiyès ki te chita, ki te met bagay sa a la baz, ki te debat sijè sa a, mesye? Pa jwe non, mesye. Si s on kòmann mouri n ap fè pou tout jeneral anndan Viv Ansanm, fè l. Men pa al di pèp bezwen sesi, pèp bezwen sela, pèp bezwen sela ba. Si pèp la te bezwen sesi, li te bezwen sela, li te bezwen sela ba, li t ap leve vwa l. Li t ap leve vwa l. Li ta pral rejwenn a leta, li ta pral di ti mesye yo bezwen lapè kisa fè. Chonje m di nou dènye fwa m vin pale nan bagay sa. Pou yo pa vin di Lanmò 100 jou pè, Lanmò 100 jou dis, Lanmò 100 jou dat. Ay mwen m poko janm pè nan vi m. M son brakiyè ou mèt wè tablèt la, may moulen an, lèt la, nenpòt sa l ye a, m antre ladann. Paske timoun pa konn al nan jandam. M son granmoun. Men, jan nou di l la, m pa fenomèn konsa non. Kondisyon yo pa reyini pou sa, pou sa w di a Minel frè m. Ok?